Gade de zen mezanmi, men m vin sot travay tou fatige, m antre nan douch, malgre fi a wè m sot nan douch, gade kabann mwen men. Bwòs, bwòs tèt bagay gade. Finalman sa m fè? Souka! Souka! Wi! Vin pale w. M ap vini. Baby. Sa gen? Sa k pase menm? Sa gen la? Bon, m panse w konnen, m vin sot nan douch, m sot travay tou fatige, m panse w konnen, ou konnen deja lè sa, sa se lè pou m kouche. Padon, padon baby. Padon pou kisa? Entènèt pa ba w tan. Pa entènèt, pou sa de pou pale. Men poukisa kabann nan konsa? Ou fè jounen la w pa regle anyen. Kisa? M panse w pa t ap vin kouche paske kòz ou toujou, ou konn menm pase nwit ou nan salon. M panse w p ap vin kouche kounya. Ok, m vin kouche kounya. Ou wè kabann nan? Ok, m ap ranje kabann nan pou ou. Si w te vle ranje l, ou gentan gate sanm lan. Vin pase. Oh! Baby! Mezanmi! Oh, ki eta kabann nan ye la? Manmi konnen m ap vin dòmi, gade lè l ye. M sot travay tou fatige. Souka! Bebe! Daddy! Vin pale w chè. M ap vini boo. Kote w? Baby. Sa k pase cheri? Kisa? Ou konnen m sot travay m fatige mwen, m panse w t ap ranje kabann nan, w t ap souke l mwen. Padon, ou konnen m toujou rete nan telefòn, m toujou ap antre kounya. Bebe, ou konnen, depi m sot travay m fin benyen, m fin manje, lage m vin lage kò m fatige. Padon cheri. E pitit sa tou, m bouke pale w pou li, e pa pitit kabann li ye, e pitit salon sa ye. Padon boo. E dlo ranje? Silvouplè. Yon bwòs tèt. Sa se studio? Padon, ou konnen m t ap fè TikTok. M tou kite bagay sa yo la, padon boo. M konnen bagay TikTok sa k pa ba w tan. Pa vre. To mwen mete pitit ou a lòt bò. Oh, pitit la pou kabann nan li ye. Ou wè m pa vle wè pitit la sou kabann nan. Mèsi manmi.